se yon plezi pou nou kapab twouve nou devan kamera pou nou kapab fè deba sa ansanm. Nou 3 ki chita la, nou pral fè sa paske nou nan peyi a, se Ayisyen nou ye. Efektivman, nou twouve se nesesè pou nou kapab fè sa. Alò, moun ki t ap pale a, se Charles Nixon, epi ki gen non sa ki se Wido Wido LTB 32. Alò, touswit, n ap pase avèk konfrè nou, l ap fè prezantasyon nòmalman, epi pou nou kapab avanse. Salut tout moun, salut fanmi an, Ayisyen parèy mwen ansanm. Jodi a nou vin la pou nou fon ti pale de peyi nou, fonksyonman peyi nou, fonksyonman gouvènman yo. An pasan non m se Abiel Jean Paul, non datis mwen se El Loco. E n ap fon ti deba de peyi nou, fonksyonman de peyi nou, de dirijan yo. E m panse l ap enterese nou, men swiv. Mèsi. E Bonswa tout moun, non pa m se Laguerre Cher, tout moun ki konn ap swiv mwen sou paj Facebook, sou YouTube, Instagram, nou konnen l deja, se Pè Dato. Ok, e m panse li trè nesesè jodi a ki se 18 me, se fèt drapo peyi nou, e pou jan peyi a ap dewoule, jan bagay yo ye, epi jis nou menm ki deyò, k ap viv nan lòt peyi etranje, e jis nou vle pataje yon ti ide avèk pèp ayisyen parèy nou, e jenès la tou ki fin depafini, nou vle pataje yon ti ide avèk yo, jis pou nou wè kòman yo te ka pote yon ti chanjman antre yo menm, pou yo sispann batay antre yo menm. Bon, e alò, jan bagay la ye a, nou oblije fè l konsa, paske nou twouve se nesesè. Nou pa ka voye anyen nan peyi a oubyen kòb, e men m panse ke konsèy plis bon ke 50 goud ke ou te kapab pataje avèk yon fanmi, paske 50 goud la ka fini nan yon segond, nan yon minit, men konsèy la li menm l ap sèvi w e jis kote w, kèlkeswa kote ou pase. Alò, ann ale pou nou di sa, lè ou moute sou chanèl pa m nan ki se Talan Kreyòl, e nou toujou di bourik chaje pa kanpe, paske depi bourik la chaje, l ap foule, yo toujou di se mal sele k ap foule. N ap avanse jis paske nou konnen jodi an ki se 18 me, alò nou menm nou kanpe an bon 18 pou nou kapab prezante deba sa. Pou nou kapab di kisa nou santi pa rapò a lontan, jan ke peyi a t ap fonksyone, avèk jounen jodi a, e kòman peyi a li menm l ap fonksyone. Alò, m panse ke se yon plezi pou nou kapab fè sa. Deja, nou deja demare, depi abit la gentan sifle, se match la ki deja kòmanse. Alò, pa bliye, deba nou aswè a, se pou nou kapab avize, pou nou kapab di egzakteman kòman nan tan lontan nou te remake peyi nou pa rapò a jounen jodi a. Se vre m konnen ke 18 me a se fèt di drapo, men m konnen ke n ap gen ansanm de remak ke n ap fè. Deja, nou fè pas la avèk El Loco, li menm l ap fè distribisyon an jis pou nou kapab rive fè gòl, paske se yon match n ap jwe aswè a. Ankò yon fwa, bonswa fanmi m yo, zanmi m yo, sè m yo, Ayisyen parèy mwen yo. Jodi a se te yon plezi pou mwen avè nou, pou mwen pale nou de fonksyonman peyi m, kijan peyi m ap dewoule, kisa ki genyen de byen de peyi m, kisa ki genyen de mal tou de peyi m. Bon, bò kote pa m, sa m panse de peyi m, peyi m se yon peyi ki devan tout peyi yo, se yon bon peyi, peyi Dayiti, lè w pale de peyi Dayiti, se premye pèp nwa ki libere, ki endepandan, so se yon gwo bagay li ye. Men, pwoblèm peyi m genyen, se yon pwoblèm de dirijan, dirijan ap maltrete nou, pwoblèm tèt ansanm, pwoblèm ipokrizi. So, Ayiti se yon peyi de kè, m ap toujou di nou pou nou toujou fyè dèt Ayisyen, pou nou toujou fyè de drapo nou, de mayo nou, kote nou rive, pou nou pa kache idantite nou vrèman, paske idantite nou se imaj nou, idantite nou se vi nou ye, fyè dèt idantite nou. E peyi, panse nan 5 an, nan 5 an, nan 10 an, si nou met tèt ansanm, chak grenn Ayisyen anbrase lòt, chak grenn Ayisyen renmen youn, si nou met tèt ansanm, nou swiv menm direksyon, Mwen panse ap gen yon chanjman peyi a. E si dirijan yo tou ap panse pou nou, mwen panse si dirijan yo vrèman vre ap met edikasyon nan peyi a, ap bay lasante, mwen panse ap bay travay, mwen panse nan 5 an, peyi Dayiti ap yon peyi, menm jan ou te ka pale jounen jodi a y ap pale de Sendomeng, ou ka jwenn touris ki ap sot nan lòt peyi al Sendomeng, konsa tou nan 5 an ankò si dirijan yo repanse bagay yo, m panse Ayiti ap yon bèl peyi e m pa kwè ap gen yon peyi k ap bèl nan nivo ke Ayiti ap ye a, o nivo touris, li gen bèl plaj se vre, yon pakèt bèl bagay, so peyi a mande tèt ansanm, met tèt ansanm antre nou, se sa k fè jounen jodi a, se vre m ap viv aletranje jounen jodi a, men si peyi m te ofri m sa m ap, sa mwen jwenn aletranje a, so m pa t ap nan peyi aletranje, m t ap just vini pou m vizite annaprè m ale. So tèt ansanm mezanmi, tèt ansanm, m panse avèk Bondye, avèk tèt ansanm pou youn renmen lòt, m panse Ayiti ap chanje, ap pran yon demen miyò avèk Bondye. M ap pase m pase avèk Pè Da ki se kòlèg mwen, k ap pale de peyi a plis. Bon, yon lòt fwa ankò, se menm mwen menm nan, toujou menm Pè Da nou an, nou konnen l deja. Bon, jodi an, e egzakteman jodi an se 18 me 2020. Nou konn kon sa deja fè nou yon pakèt tan depi nou te pran endepandans nou, nou te moute drapo nou wo anfas lemond antye. Men jodi a, èske vrèman vre nou lib? M pa kwè non, m pa kwè. Si chèn nan pa nan pye nou, men li nan lespri nou kanmenm. E jodi an tou fè egzakteman 1 an 18 mwa depi m kite ti bout tè Ayiti. E m pa ka di m ap byen viv kote m ye a, ni m pa ka di m ap mal viv osi. Paske Bondye ban m fòs, li ban m kouraj, li ban m lasante e m ap travay. E m di Bondye mèsi tou pou tout sa l fè. Men an premye, an premye lye, gouvènman, m di w mèsi. An dezyèm, m di opozisyon mèsi. Poukisa m di nou mèsi? M pa di nou mèsi a pou lòt moun. Paske se akoz de jan nou ap maltrete peyi a, jan nou dèyè ame tout ti jèn. Paske nan peyi Dayiti, ou opozisyon ou ti jèn w ap mouri, ou gouvènman w ap mouri. Sa vle di, se koz de jan nou vin mete peyi a ki fè mwen menm m te oblije m te evakye l. Men a chak fwa m rive nan yon lòt peyi, m fè esperyans nan yon lòt peyi, m wè kòman yo trete moun. Jodi a m ta renmen nou di m, èske gen yon opozisyon vrèman vre? Èske gen yon gouvènman? Kisa nou fè? Kisa nou fè pou pèp la? Kisa nou fè lè n ap di nou se opozisyon? Nou se opozisyon, nou la pou nou kraze brize senpleman. Ou se gouvènman tou, kisa ou fè? Ki pwojè ou genyen pou jenès la? Jodi a nou koz Site Solèy ap goumen ak Site Solèy, nou koz Gran Ravin ap goumen avèk Ti Bwa, tout s on sèl kote yo ye. Nou koz Matisan ap goumen avèk Vilaj, bon kòmsi s on sèl yo ye, m oblije di l konsa. Katriyèm pa vle wè nèg senkyèm. Sa vle di nou fon jan. Nou ame tout ti jèn. Ou se opozisyon, w ap goumen pou pèp. Ou pa fon lekòl. Ou te nan pouvwa a, ou te nan chanm sena a, ou te majistra, ou te tout bagay. Kisa nou fè? Kisa nou fè pou jenès la? Sèl ofri yo zam pou yo goumen antre yo menm. Nou pa fè anyen. Men jodi a, m ka di nou mesye, nou fè peyi a mal. Nou fè peyi a mal. Ni w te opozisyon, ni w te gouvènman, nou fè peyi a mal mesye. M ta renmen nou chanje, nou chanje sistèm nan. Fon ti voye je nou gade, gade pitit sòrèt yo. Nou koz youn ap touye lòt. Men sèlman sa m konnen, si lajan te ka fè nou pa mouri, monchè nou tap fè twòp nan peyi a mesye. Men malerezman lajan pa ka achte souf. E si nou te ka achte vi tou, pa gon pitit malerèz ki tap viv. Paske nou tap tèlman achte vi, nou tap achte vi menm pou 10,000 an, pou madanm nou, pitit nou, pou tèt nou. Epi nou tap mache touye tout ti malerèz yo nèt. Men jodi a mesye m vle nou pran konsyans. M vle nou pran konsyans. Amne ti jèn yo, kreye kèk ti lekòl pwofesyonèl pou yo, kreye anplwa pou pitit malerèz yo. Jodi a nou koz anpil jèn al pase mizè Chili, Sendomeng, Brezil, lòt kote. Gen ti jèn nan ki kite peyi Dayiti ki pa menm gon moun ki pou resevwa l kote l pwale a. Èske nou wè ki kantite mal nou fè? Pandan paran fin fè tout tan l ap peye lekòl pou pitit li, epi demen si Dye vle, si l te gon bèf, li te gon chanm kay, li oblije vann li pou l pran yon pitit li Chili. Mesye, jodi a m vle nou pran konsyans. M vle nou pran konsyans e fè peyi a mache, fè peyi. E nou vwayaje, nou wè kòman yo fè peyi. Ok, dakò. Mèsi. M ap fè Ok, ok. Bon, e n ap avanse. Men se, m ap di nou sa klè, se deba nou vin fè. Paske si nou kòmanse pale la, nou p ap mande rete. E si n ap pale de peyi n tou, nou p ap, n ap wè, videyo sa ka fè nenpòt 5 èdtan, 6 èdtan. Nou ka rive demen si Dye vle, nou poko janm fin pale. Si nou t ap pale de eta peyi a, jan nèg politisyen mete peyi sa. E ann ale, ann rete esansyèlman pou nou kapab fè deba a sou pwen ke nou gen pou nou fè l la ki se efektivman ki remak ke nou fè pa rapò a lontan epi avèk jounen jodi a. E Pè Da sot di yon bagay la talè a, li di ke èske nou sanble vrèman vre peyi ki lib? Ban m ale pou m di sa. E si lè lòske w pale de eta endepandan, yon eta endepandan se yon eta ki li menm li kapab pran chaj li san ke l pa enfliyanse pa yon lòt peyi, yon lòt peyi oubyen pa yon lòt eta. Pa egzanp, si Ayiti gen pou l pran yon desizyon san lenfliyans dòt eta, li sipoze ka pran desizyon ke l vle pran. La, An nou fon ti, an nou fon ti avanse pou n di sa. Yo di ke gen sa k rele fizik, gen sa k rele espirityèl. Depi w pale de espri nan lespri w, se espirityèl. Lè ou pale de fizik, pa egzanp, yon bagay ou kapab wè, efektivman, se fizik. Le ka de peyi nou, an n di ke nan yon sans, e Fizikman, nou menm nou di nou lib. Men espirityèlman nan lespri nou, nou pa lib vrèman vre. Lespri nou makònen. Nou pa lib, paske vrèman vre, w ap wè ke tout sa peyi ap fè, fò l gen yon Etazini k ap, li dwe enfliyanse pa li menm pou l kapab rive fè l. Se sa ki mete nou an reta. W ap wè, majorite eta ki vle avanse yo, Etazini bare yo pou yo pa fè okenn pa. Ann pran yon egzanp pou nou wè. Ann pran le ka de Kiba. Kiba ta vle ede yon lòt peyi la, w ap wè Etazini kanpe an kwa pou l pa fè sa. Jis paske li pa vle peyi yo avanse. E se sèl nan Amerik la tou w ap jwenn ki gen peyi pòv sa yo tou, apa de Afrik ki gen ki gen peyi pòv yo. Ebyen w ap wè Ayiti li menm, li vin vrèman ou pa ka di se yon peyi ki lib vrèman. Lè n ap gade lontan avèk jounen jodi a, w ap wè se nètman diferan. Pa egzanp, m sonje lontan, nan moman Dizime, monchè se tèt chaje. E mwen menm m soti Gwo Mòn. Nan zòn kote m soti a, gen 2 teren, te gen youn ki se endistriyèl epi gen youn ki se teren Jacques Roland Abdallah. Lè ou rive sou teren sa yo, ou jwenn majorèt, timoun abiye, lekòl, chak gwoup majorèt ap bat se yo menm ki pou premye. Nan yon sans, yo bay tèt yo yon misyon pou yo kapab fete fèt drapo peyi yo. Paske yo renmen peyi yo vrèman vre. Men, si n ap gade nan jan ke dirijan yo ap fonksyone nan moman, m te ka di w ke anpil ti jèn pati. Pa egzanp, nou 3 la, nou chak ki la, m gen yon videyo m pibliye sou chanèl la ki se, pa egzanp, nou t ap pale de talan, nou t ap bay konsèy sou sa. Pa egzanp, chak moun ou wè k ap viv, granmoun tankou timoun, yo gen yon talan nan yo. Men kanmenm, dèfwa yo gen talan yo pa ka fin konnen vrèman. Men fò yo, petèt, si yo ta parèt talan sa a klè, fò yo ta jwenn yon ankadreman. Lè sa, Talè kisa k vin pase? Èske w panse jodi a antanke 18 me, èske w panse malerèz ou pitit sòyèt yo menm sonje jou sa? Bon, Èske yo rejwi de jou sa? Bon, m ka di nou, pandan nou chita nan fè deba la, se yon zanmi m ki rele Alexandra ki ekri m ki di m jwaye fèt di drapo. Li jis Etazini, li ekri m, li di m jwaye fèt di drapo. Epi, vrèman vre, m di mèsi. Se pa yon bagay m te atann avèk li paske sa k te nan lespri nou an, pa egzanp menm yon bagay ke w ap aprann depi li nan lespri w, Depi se priye w ap priye Bondye ki lè jou a va rive. Se menm jan yon timoun ki andeyò ki pral lavil, li bezwen jou a rive, prèske timoun sa prèske pa dòmi. Se menm jan tou, si pa egzanp peyi nou t ap byen fonksyone, gon seri de bagay se pa lè jou a ta pral rive nou t ap mete atansyon sou yo. Sa vle di nou t ap toujou mete atansyon menm jan lòt peyi yo, yo konnen chak jou e aktivite ki genyen yo, yo mete atansyon sou yo. Men, nan jan peyi ap fonksyone a la, an nou di mesye, nou menm nou wè se yon peyi k ap degrengole. Pa egzanp, yo toujou di avyon pa fè bak, men nou mete l an plas, Ayiti se premye avyon ki oblije fè bak. Paske jan ke l ye la, majorite peyi nou pran endepandans avan, men kanmenm, yo pase kite nou, paske Men ki jan m wè l? Nan fonksyònman nou. Tout peyi, tout lòt peyi yo ap goumen pou yo fè avan, Ayiti ap goumen pou l fè bak. Goumen pou l fè bak, paske nan jan ke n ap sèvi, pa egzanp, nou menm avèk pwòp tèt pa nou, se kòmsi se nou menm menm k ap koz ke n ap fè bak. Ann ale, ann nou konsi gon bagay ke w ap di pou n avanse. Mwen antanke jèn, m te kapab di w, jèn ti gason k ap fenk vini. So, m te toujou reve premye travay mwen se te nan peyi m pou m te fè l. M te toujou reve travay, manman m ap travay, papa m ap travay, pou nou konplete, si manje ap fèt nan kay la, si papa m bay kòb, m te ka bay kòb nan kay la tou paske m ap travay. M te toujou reve gon fwaye Ayiti. M te toujou reve gen pitit, m te toujou reve fonksyone nan peyi m. M te toujou reve manje, bwè, dòmi, leve alèz san bri san kòk nan peyi m. M te toujou reve sa. Men nan sitiyasyon peyi m, èske l ban m chwa pou rèv mwen yo reyalize? Èske peyi m ban m chwa antanke jèn ki wè gen yon pakèt jèn k ap mouri Ayiti? Èske yo ban m chwa pou m ret nan yon peyi konsa? Lè w wè jèn gason, ti jèn gason ki leve avè w nan zòn nan wi, so, li arive bandi e li sòti pou l entegre w nan mouvman an, si w pa dakò, vi w sanse an danje. Ou p ap ka la. Ou p ap ka la. Vi w sanse an danje nan zòn nan, e l ka menm fè arive fè konplo pou l fin fè tire w nan zòn nan. Omwen, nan malchans pou li, li kapab mouri. Bon, lè w leve nan yon zòn, ou leve ak yon plizyè jèn gason, plizyè jèn moun menm laj avè w, lè w wè tout ap tonbe, kisa w pral met nan tèt ou? W ap met nan tèt ou, w ap ka toujou rete nan zòn sa? Lè w wè chak zòn gen chèf, ou mache a setè, nèg rale w, tire zam sou w, polis ap kenbe w, ap bat ou san anyen, antanke jèn gason. Èske w ap panse w ap rete tankou la pou fè vi w nan peyi sa? Vrèman vre, dirijan yo, e pa wè yo pa wè ke peyi a ap degrengole. Ke se menm dirijan yo k fè l menm. Ke e pa wè yo pa wè ke jenès yo. Se menm dirijan yo ki koz jenès la depafini jan l depafini an. Se paske se yo menm k ap fè yo goumen antre yo menm. Èske w pa wè kou pral gen eleksyon, mesye wè Site Solèy. Site Solèy se zòn ki te pi dous. Mesye m fè 3 zan. M kwè de 2015, m mèt di prèske 4 an, a 2019 mesye, m konn ap soti Laplèn, swa m sou moto epi m pral nan pwogram Site Solèy, sou waf, m pral nan Boston. Ebyen kou eleksyon pral rive la, ou wè kisa yo fè? Yo koz ti jèn yo len ap goumen pou kisa pou pouvwa. E lè nou fin pran pouvwa a, yo bliye tout moun. Mesye, gen nèg ki konn bezwen pouvwa, ki pral moute nan tèt mòn. Li prale. Malerèz la ap manje yon patat, li chita l manje l avè l. Sa vle di pou kò w, sa w konnen. Kan l fin bon, wout sa l pa ka fè l ankò non. Non monchè, pye l gentan twò dore. Pye l gentan twò dore menm, li pa ka moute mòn sa ankò. Ezanp trè klè, ezanp trè klè. Jovenel Moïse. Jovenel Moïse fè menm bagay la lè l t ap mennen kanpay li, li te nan tout geto. Jovenel Moïse te nan tout geto, Matisan te nan tout geto. Lè l t ap mennen kanpay li, Jovenel Moïse, jounen jodi a, ou ta peye Jovenel Moïse pou l al la teyat nasyonal, li pa prale. Paske li gentan konnen, li gentan konnen sa l fè peyi a. La pa plas li. Li gentan konnen, li pa, pwomès li yo vrèman vre li menm, li pa pran yo an responsabilite. Li pa fè anyen vrèman pou peyi a. Wè la nou menm, nou pa vin pale pou pyès moun. Nou pa vin pale ni pou opozisyon, nou pa vin pale ni pou gouvènman. Se yon egzanp nou pran, nou pran egzanp nou pran, nou vin pale de tout moun k ap fè peyi a mal. Ann pran le ka de yon nèg tankou de Youri Latortue. Sa gen plis ke 30 an ki nan pouvwa. Kisa w fè nan zòn lakay ou? Anyen. Anyen w pa fè. Epi, Kou kowona vini la ap mache, fè makak, ap fè figi w fè grès plen swe, avè ti mask nan men w, w ap mache, pase moun nan tenten. Pase pèp la nan betiz. Eleksyon tounen ankò. Pèp ayisyen, fò je n kale. Don Kato, antanke atis, antre anndan yon paleman, pran chèz, pran pil bò ap kraze. Lè w fè sa, e peyi a w fè mal wi frè. Lè w fin kraze l, epi kounye a la, kòb leta te ka pran pou l te ka fè yon bagay, kounye a yo retounen fè yo ankò. Bon, pandansetan, nèg sa yo di w y ap goumen pou malere. Bon mesye, lè n ap. Poukisa k fè lwa ki pase pou malerèz yo, nou pa janm vote yo. Epi kou yo voye yon lwa pou nou vote yon minis pou 100 000 dola ameriken, nou vote l. Bon mesye, e lòt bagay ankò. Mwen menm daprè mwen menm, remak ke m fè, lontan lè yo pale de yon depite, yon senatè, ou wè se yon òm sosyal. Depi ou pale, men kounya, depi ou pale de depite, se kòmsi se òm vyolan. Wi, se kòmsi nenpòt moun nan lari, nenpòt moun nan lari a. Jounen jodi a. An nou pran le ka de malfektè ti ri e swa sou zòn Latibonit m tande ti rivyè a. E sa Odma konn ap pale de li a. Hein mesye. Jounen jodi a, Pwofàn. Ou pale de yon depite senatè, se kòmsi ou te pale de Anèl. De vyolans. Kòmsi ou te pale de Anèl. Son inosan Anèl ye frè. Kòmsi ou te pale de kèlkeswa bandi li ye a. Ok, banm di w. Kounya la w pral di m Izo, Bougòy, Babekyou, kounya nou pral di m nèg sa yo se yo menm kriminèl yo ye? Yo k kenbe peyi a an otaj. E pandansetan w ap wè, pran youn nan nèg sa yo, mete l prezidan pou wè peyi a ap byen mache. Monchè e. Bon mwen menm, bon mwen menm mesye m pa rache di nou. Olye ke pou m ta vote yon nèg m tande k ap mache avèk vès, m ta prefere antre anndan yon geto epi si yon bandi a pral poze kandida swa pou senatè, swa pou yon depite, m vote l. Epi w ap wè. Paske gen moun. Bandi yo fè byen pase nèg sa yo wi. Tout nèg wè k bandi la yo, yo gen timoun y ap peye lekòl pou yo menm. Gen de kandida. On senatè, on majistra, konbyen timoun li pran nan yon zòn, li peye lekòl pou li? Gen de fwa tou, mwen, e. Mesye, nou mechan mesye, mesye nou mechan. Nou fini, nou fini a peyi a nèt mesye. An nou di ke gouvènman, opozisyon, mwen sa k pwoblèm pou mwen an, lè m ap gade pou m wè, plizyè gwoup moun ap goumen fas avèk gouvènman, epi antre yo menm yo pa ka mete tèt yo ansanm. Mesye, peyi a pa gen gouvènman, li pa gen opozisyon. Se konsa mwen m gade l. Sa vle di, mwen menm pou mwen menm m te ka di, Si pa egzanp gen yon gouvènman an plas, si gen yon gwoup moun k ap goumen oubyen ki anfas gouvènman an plas la, m panse ke yo menm yo ta dwe mete tèt yo ansanm oubyen yo fè yon bagay men kisa yo fè? Yo di ke vrèman men moun sa imedyatman gouvènman an ta tonbe, se moun sa nou menm nou tout ap an mezi pou nou akeyi moun sa. Men e kon. Yo chak se tèt yo yap bat pou yo fè bagay. Gouvènman pa goumen, gouvènman pa goumen pou peyi. Nou menm nou pa janm avanse vrèman. Gouvènman pa janm goumen pou peyi. Depi lè map viv Ayiti, m lekòl, m pako janm konnen gouvènman ap mennen yon lit pou peyi Dayiti. Pou tèt yo frè, madanm yo, pitit yo, sa m poko konn sa. E si yo ta fè sa, lè konsa lontan peyi Dayiti ta deja ta evolye. Bon, e lòt bagay ankò, lòt remak. Peyi Dayiti se youn nan peyi si nèg yo ta vle met tèt ansanm pou yo travay, se youn nan peyi m pa di se yon peyi ki tap pi bèl nan mond lan non, paske ou pa gwo, ou pa anpil. Wi, depi ou pa anpil. Ou pa anpil. Ki kantite tan yo tap pran pou nèg yo bati yon vil. Ou pa wè egzanp lè wap fè yon manje, si ou gen yon sèl gode diri, wap bouyi gode diri sa. Ki kantite tan ou pral pran? Ou pral fè sòs. Premye ou pral nan fè sòs, diri blanch ou bouyi. Men si wap bouyi yon mamit diri, wap wè lap mande plis depans, lap mande plis bagay, plis materyèl. Si wap fè yon ti kay piti avèk lè wap fè yon gwo kay. Bon, bon pwen nou pa manyen. Èske nou wè dyaspora kounya gen tankou la anvi al fè yon biznis Ayiti? E ou genlè fou. Ou wè m mèt di w yon bagay baz. Ayiti fè pami 10 peyi ke m mèt di w lemond antye pè vizite. Èske nou wè dyaspora aletranje desann Ayiti ankò? La kesyon pèp la. Bon ou menm, al fè yon biznis. Bon ou menm ki ayisyen ou pè peyi a. Ki touris ki pral ladan l? Èske se ou menm ki ayisyen? Nèg yo kont, nèg yo rann nou kont peyi a. Mwen menm m pa pral di konsa ke se ti mesye Matisan yo, ke ti mesye Site Solèy yo k fè m pè peyi a. M ap di l mesye, opozisyon fè m pè peyi a, gouvènman fè m pè peyi a. Se nou k met peyi a nan eta l ye a mesye. Ti mesye yo pa konn anyen, ti mesye yo mèt di w se timoun yo ye, timoun paran yo t ap redi pou mete yo lekòl. Wè, ban m di w, nèg yo tèlman fò, nèg ki gen mwayen nan men yo a, sa vle di yo pa bay jenès la ankenn kote pou l pase. Dènye kote yo pral bay jenès la pou l pase, se sèke yo vini avèk yon zam la epi yo di w m ap ba w 50 mil dola. Bon, ban m di w, jenès la leve, li pa gon goud pou l manje, pa vre? Li pa gon goud pou l manje. Ou pa kreye yon ti anplwa pou li. Nòmalman, kounye a m vini la, bon m se yon depite, m gen salè, epi m vini m di w, al mande m ankò 50 mil dola, al fè ke m ap pran. Bon m nan grangou. Bon m nan grangou. Ou pa pran. Enben wè se la nèg yo met peyi a nan eta li ye a. Sa vle di, yo pa kreye ankenn anyen pou okenn ti jèn jwenn kote pou l pase. Nèg la pa gen kote nèg la pral fè 50 mil dola vre. Kote l pral fè l? Nou pap bay tèt nou manti, pa gen ti jèn la ki k ap mennen yon aktivite Ayiti la pou l fè 50 mil dola. Nan konbyen tan? Pa gen jèn la k ap fè bagay sa. Menm yon jèn k ap fè 50 an ap travay, pa ka fè 50 mil dola Ayiti li ka fè. Si moun k ap voye nouvèl sa, si gade lè moun, pa egzanp, li pase, li gade li wè 5 ti jèn, men gen youn nan yo, li wè paran kapab, li p ap janm al adrese moun sa. Se moun li konnen ki nan nesesite a, se li menm l ap adrese pou li nan vrè efè kriminèl. Enben pitit sòyèt yo, e wè, le pli souvan, e pitit sòyèt yo, yo toujou ap di bandi. Nan sans sa. Mesye, nèg yo fon jan, yo pa bay jenès la ankenn kote pou l pase, epi yo menm, yo tou manipile l. Se konsa yo ka manipile l. Sa vle di, bon, ok. Pa ba nou kote pou n pase a. Yo ka itilize nou, wi. Bon, ok, ban m di w, mwen menm m soti nan komin Site Solèy, mesye. Mesye, gen malerèz ki gen 3, 4 pitit ki konn leve, ki pa menm gen 5 goud pou l ta achte yon kafe pou l ta bay 3 timoun yo ansanm la. Kounye a la, timoun sa yo ap grandi nan mizè. Kounye a la, nòmalman, epi yon moun parèt li di, e timoun nan, lespri l gentan fèb. Epi moun nan parèt li di, monchè, m ap ba w 10 mil dola, al fizye entèl mwen pou biznis sa. Bon, timoun nan tande 10 mil dola. Timoun nan tande 10 mil dola. Ò, nan vi l poko janm manyen 100 dola. L ap fè l. L ap fè l san kat dèyè l ap fè l. Yo oblije pran l. Yo oblije pran l, yo oblije dakò. Men yon sèl bagay, mesye. Men, si nou t ap fè yon peyi, imajine w nan pozisyon sa, timoun nan konnen, si l chwazi pran bon chemen an, si l chwazi travay, 50 mil dola sa yo vin ofri l pou l ta tiye moun nan, p ap anyen pou li. Èske timoun ki chwazi bon an, èske l pral fè l? Si n ap fè yon peyi, gouvènman yo, otorite yo, pèp la, si nou gen tèt ansanm, si n ap kreye pou jèn yo, nou toujou souvan n ap di o, entèl entèl, ti gason sa, jan l ap leve nan zòn nan, li pa ka pati vòlè. Men, kisa w fè pou li pou evite l pati vòlè? Pou evite l pati vòlè. Li pa ka pati gang, gentan sou stil li. Ki chemen ou fè pou li? Ki kote ou ba ou kreye pou li? Bon, si w leve ou wè paran w vòlè, li difisil pou w pa vòlè. Si w leve, ou leve nan yon move eta, ou leve nan yon vye zòn, li difisil pou w pa, kote w ap viv la, ou tou sa wi. Bon otorite yo vòlè epi yo epi bon epi kounya pou pitit zòrèt la pa ta vòlè vre. Bon se otorite yo ki pi gwo vòlè a. Ann eseye touche pwen sa. Dirijan yo. E dirijan yo ki pi gwo vòlè a. Ann eseye touche pwen sa pandan se tan m panse ke depi dirijan yo tande, m panse mesaj sa l ap rive lwen. E san konsyans yo ye. Depi mesaj la rive lwen, m panse ke yo menm mesaj yo pa rive nan zòrèy yo. Y ap tande. Pou kantite mesaj vòlò sa y ap tande. Banm avanse avèk pwen sa. Lòt pwen ankò ke n ap eseye touche. Dèfwa dirijan yo pa fè prèske anyen. Men dèfwa yo konn fè yon ti bagay tou piti. Sa, an nou klè pou nou di sa. Gen kèk kote, pa egzanp, nan moman lè eleksyon pral rive, yo konn fè kèk ti bagay, se vre. Men, ann eseye touche pwen sa avèk pèp la. Paske depi ou tande gouvènman pral ale, ti sa li te fè a ki pa menm anyen prèske a, Nan san bouk manna yo pran. Yo boule. Pèp la kraze boule. Sa, san bouk manna. Son pwoblèm tèt ansanm. Lòt nasyon yo, yo menm lè yo fè sa, nan yon jou, ann pran egzanp, Lachin bati yon lopital nan 10 jou. Nan 10 jou. Nou menm, konbyen ane nou t ap pran pou nou te bati? Ayiti ap fè 10 an. Bon, m konnen lopital jeneral te konstwi. Yo t ap ranje lopital jeneral. Jiska mentnan. Jiska mentnan la. Ban m di nou yon istwa, mesye. Sa se bagay la k pral nan 6 an, wi, daprè mwen. Ban m di nou yon istwa. Wi. Jiska mentnan wi. Mwen menm m rete M pa kwè yo pwopoze 5 grenn dòk non. Mwen menm, bon m ban nou istwa sa mesye. Ki se lopital nimewo 1 nan vil la. Mwen menm m rete Gwo Mòn. Se pa vil la. Nan peyi a. Tande sa m di w. M rete Gwo Mòn mesye. Gwo Mòn a Gonayiv, an nou di anviwon, an nou mete a 23 kilomèt. Konsa mesye. Se kòmsi m te ka di w, pou gran peyi yo, se yon ti bout wout. Paske se wout wòch, dèfwa w moute yon moto, dèfwa mwen menm depi w wè m pran twòp chòk, m santi tout kò m grate. Mesye, kòb depoze pou ti bout wout sa. Yo kòmanse fè yon ti pwent Gonayiv, yo kòmanse fè yon ti pwent Gwomòn. Talè w tande, lapli tonbe, yo di w yo te kite. Dèfwa moun yo fè manifès, moun ki travay ladan, yo pa ka touche, yo pa ka touche, yo oblije koupe. Yo oblije koupe ankò, yo retchake sa yo te fè a. Kòb sa grate. M sonje gen yon mesye ki t ap eksplike, li di Japon mande pou yo bay, gen yon konpayi japonè ki mande pou yo bay wout sa kòm kontra pou l fè l. Li di yo p ap, yo di yo p ap fè yon mwa pou yo fini wout la. Yo di yo nan yon mwa yo ap gentan fini nòmalman. Yo pa dakò, yo pa bay li. Paske vrèman, efektivman, e konpayi ayisyen yo, kòman w konnen yo fonksyone? Imedyatman yo te gentan kòmanse la, y ap veye nenpòt ti lapli, epi yo tou kanpe. Kounye a kòb sa a tou kraze. E, talè. Pou yo retounen ladan ankò, se yon lòt kòb ankò. Ou wè sa vle di peyi a. M gon nèg m te bliye. Tout moun ki sipoze pran konsyans. M gon nèg m te bliye. M gon nèg m te bliye. Ban m fon ti pale avè w espesyalman Boulos, m tande ou vin avèk yon, tankou moun yo konn di a se anblèm, men mwen menm m wè, pou mwen menm m wè sa yon ranblè ou vini. Kesyon 3 vwa. Mesye Boulos. E twazyèm vwa. Pou mwen menm, ou pa menm fè yon vigil nan yon vwa. M pa bezwen di w pou w ta fè 3 vwa. Antanke yon nèg resous peyi a nan men nou. Dimitri Vob la famille Vob and Fils ki nan kafou e Chada. Dimitri Vob. Gran fanmi. Li kenbe kou an otaj. Kou an pa vle bay pèp la. Kou an pa vle bay pèp la. Pa gen boujwa sanwont konsa non men. Wè w al nan kont a Fantom. Dimitri Vob. Ou di rapè pa rapè pou ou. Pa gen pwoblèm tande. Premye gran nèg m wè k sanwont nan eta konsa. Ou rive nan limit ou. Kòm m di tou. Si nou wè m ap leve detanzantan pase fò m kontwole kamera, nòmalman fò imaj la. Sa pa gran nèg tou, sa pa gran nèg tou. Wè sa w ap fè peyi Dayiti a. Sa twò sanwont. Bondye ap frape w. Ah monchè. Bondye ap frape w. Mesye, bay peyi a yon chans, kite peyi a vanse. Mesye, ban m, leta li ye, leta li ye, ki kontwòl kouran? Ban m don Paul. Tankou Boulos, pase mwen menm sa m t ap tande l menm. Se prezidan k di l, ban m di l jan m te tande l la. Prezidan di li t ap achte yon afè de, m kwè de 35 a 40 bagay traktè pou yo fè wout nan men Boulos. Se sa k met Boulos nan divizyon avèk gouvènman. Mesye se la m di nou, se vòlè nou ye. Pa Boulos vòlò ye. Dimitri vòlè. Bèman, Nez, vòlè nou ye mesye. Nenpòt 5 boujwazi ki kenbe yon peyi an otaj. Ban m di w. 5 boujwazi. Lè Jovenel wè gen lè kòb pou l achte yon traktè pou l ta fè wout nan pou peyi a, l ap achte 2. Misye al achte a Sendomeng, men divizyon an. Tankou Dimitri Vob, ou gen tout kòb kouran sa nan men w. Mesye, ou wè gen de moman, gouvènman te ka vle fè, nèg opozisyon yo, boujwazi yo. Mesye, nèg se nèg sa w ap met peyi a an otaj. Tankou lè w pran le ka de nèg Zenith la, Mèt Morin, Miray Jean Mito, tout sa yo chita dèyè yon mikwo sèl radote tout lajounen. E kòm nou pale anpil, m panse ke Pè Da, si gen yon dènye mo w ap di, pa pale anpil jis pou nou kapab fini bagay la, paske si nou kòmanse pale la nou p ap mande rete. Bon, e sèlman sa m ap mande, Jodi an se 18 me, e m ap mande jenès e ann sispann goumen pou nou wè kiyès ki gen plis fòs. An nou pito goumen pou nou fè yon linyon, pou nou fè linyon fè lafòs. Paske menm jan pwovèb lan di an, yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Ti jèn yo, lè gouvènman oubyen opozisyon pote zam ba nou, an nou refize yo, an nou met tèt ansanm. Jis jodi a m ta vle Izo, Izo pase men nan kou Babekyou, pase men nan kou Isla, pase men nan kou Boboy, di nou se yon sèl. Ok, di nou se yon sèl. E pou m fini, m ap rive Site Solèy ki se lakay mwen. M vle pale de zòn nan. M vle Matyas, Gabriel, Niska, Dadi, lòt ankò mesye. M vle nou fè on sèl. M vle nou youn pa chimen nan pou lòt. Di nou se frè. Ok, di nou se frè. An nou fè zòn nan tounen menm jan l te ye a. Ok, dakò, mèsi. Yon pwochèn videyo. Bon, pou tèmine ke m ap di tout grenn Ayisyen, n ap goumen lontan anpil. Men eseye poze tèt nou kesyon, pou valè tan nou fè n ap goumen antre nou, si te gen yon bagay ladan l, si te gen yon rezilta ladan l, nou t ap gentan jwenn li dabò. Eseye chanje kap la, eseye, si w nan plan A, ou fè plan A, ou fè plan A, ou la nan plan A ou wè l pa ka ba w rezilta, eseye pase a plan B. Eseye pase, eseye, ann eseye met tèt ansanm. Olye pou n ap divize, ann eseye tankou youn konprann lòt. Eseye kominike antre nou. Eseye youn renmen lòt. Paske Ayiti, pwoblèm Ayiti, se yon pwoblèm tèt ansanm. E le jou peyi Dayiti, an jeneral, pèp nwa, te tèt ansanm, ti mond sa twò piti pou nou. Sa se klè. Paske le jou nèg la konn valè tèt li, li konnen l se yon pèp nwa e l fyè de tèt li, e l gen tèt ansanm, li pa nan ipokrizi ansanm avèk frè l la, li pa nan rayisman ansanm ak sè l la, li pa nan ipokrizi a zanmi l lan. Tout moun gen menm direksyon, menm chemen, m panse n ap jwenn yon peyi miyò, n ap jwenn yon demen miyò. Se te El Loco, non datis Ariel Paul, vrè non an ki t ap swiv nou, ki te ba nou ti mesaj la. M renmen nou anpil fanmi an. Ayiti, Ayiti nan kè m, e m nan kè Ayiti. Ok, ok, se fini, se Wido Wido LTD 32 k ap konkli pou l di ke nou te chwazi fè ti chita pale ansanm, se pa rapò a de jan nou wè peyi nou ap fonksyone. Alò se moman pou nou kapab fini deba sa paske pa gen anyen ki kòmanse ki pa fini, yon sèl bagay nou swete nou kenbe la mete men ansanm paske lòske nou mete men nou ansanm makout pa janm chaje yon sèl bò, pa lage chay la sèlman sou prezidan, pa lage l sèlman sou pèp men se kolabore ansanm pou nou kapab fè peyi nou mache, chak moun ki gen yon bagay ke konn fè prezante sa w konn fè a paske dèfwa se sa ke w konn fè a k ap sove w pa bliye e nou menm nou klè pou nou kapab di sa, talan yon moun oubyen sa ou konn fè a, abilite ke ou genyen an se baton pou pare kou devan move sousi lavi. Kenbe la pa lage nou renmen w. Ble, blan, wouj, ebyen nou fè sa k rele Ayiti cheri, linyon, ebyen nou panse ke ansanm n ap jwenn yon lòt peyi ebyen k ap fonksyone nòmalman kote nou p ap jwenn anpil kritik kèlkeswa kote nou pase. Gen anpil moun, gen anpil lòt nasyon ki renmen nou, men konpòteman nou fè yo rayi nou. Ann chanje konpòteman, ann chanje fizi nou depol pou nou kapab avanse. On Ayiti miyò. Bondye beni nou, kenbe la pa lage. On chanjman total. Kapital. Ayiti se peyi m, Ayiti se mwen, mwen se Ayiti. One love.